E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki va gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e lendi, lendi 3 mas 2025. E m pral fè videyo sa pou m bay yon ti bilan sou operasyon Primati CPT. Èske m ka di lapolis? Paske se Primati CPT ki gon task force ki di ke yo gen operasyon yo t ap mennen anba Dèlma. M pral ba yon ti bilan operasyon. Men avan sa, m ap pale a yon nèg tankou Normil Rameau. Rameau, jeneral la, m di w yon bagay menn, yon grenn pwoblèm m gen avè w. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. Men m gen yon grenn pwoblèm avè w. M wè w pèdi diyite w pou yon djòb. Pou yon djòb ou pèdi diyite w. M renmen lapolis anpil, m tou montre nou, nou wè l. Ou konnen m renmen lapolis anpil. M ka konprann ou renmen lapolis mwen, men m pa t ap pèdi diyite m. E sa k fè, le 13 novanm 2018, pou yo ka asasine prezidan Jovenel, Nenel Cassy, enmi w, enmi w Nenel Cassy, Primati, moun sa w wè la yo, yo pran non m. E Nenel Cassy, André Michel, Marjorie Michel, Rosevilla Petit Frère, pou rezon politik, y ap chache dosye pou bay Jovenel Moïse. Yo pran non m, yo met non m nan masak Lasalin. Jan m te di nan voice la, m te gen dwa chwazi al Sendomeng al viv byen. Non, m chwazi goumen defann diyite m. Paske m pa t ladan l. Men ou menm ou pèdi diyite w pou w ka ret direktè jeneral lapolis. E operasyon lapolis ba Dèlma, dwòn lage. Nan dwòn ki lage yo, m pa konn grenn sòlda k mouri. E vin avèk lòt telefòn mwen mwen. Sa yo fò m wè yo, kot lòt telefòn mwen an? Paske èske sou telefòn, èske se swa sou telefòn m ap fè videyo a, ou dimwens, se swa se sou telefòn m ap fè videyo a la, ou dimwens se sou telefòn sa. Bon m tcheke pou m wè. E m tande nou tiye, ban m gade m wè. Men wi, sou telefòn sa m ap fè videyo a li ye. M tande gon Chavez, gon ti sesi, ti sela, m tande nou tiye 4 ou 5 sòlda mwen. M pa konn nèg ki mouri. M pa konn nèg ki mouri. Mwen menm m pa nan odas. E goumen li ye fòk moun mouri depi e lagè. Efektivman m gen 4 nèg ki blese. E jodi a m vivan nan bilan operasyon nou an, se pitit mwen yo avèk yon pitit Nikanò k sove m. Ok, paske lè nèg mwen yo blese dèyè pikòp la, m desann machin nan pou m pran yo, e ke kote ap bay san pou m mare l pou kòmsi kanpe emoraji a. Pandan m ap fè mouvman, m fin voye pitit mwen yo lopital, rapid, nou lage 2 dwòn yo. Premye a pou ban m yon premye frap, epi dezyèm nan pou acheve m. Epi gen youn nan pitit mwen yo ki ban m yon kout pwen, kout pwen, baw! Li voye m anlè epi l ouvè kout bal sou dwòn nan. Epi dwòn nan pase l tonbe, baw! Eksploze. M tande gen jounalis k ap bay kòmantè, pa gen operasyon. Nan kisa nou fè operasyon an? Nan kisa? Nan kisa nou fè operasyon an? Èske te, m tèlman ka, m tèlman ap veye bagay sa, m tèlman viv bagay sa, pou mwen SWAT, SWAT ap pwogrese anndan Dèlma 6 dèyè m. M tèlman vi wè Boyd. Ze ze jeneral, de jeneral mwen reponn, madan ze ze ze, gade ki ba bagay ze ze n ap rive sou ou. E konsa n ap rive sou mwen an? E konsa?